Poukisa pifò peyi nwa pòv? E sa poko janm rive w, pafwa pou w ap reflechi, pou w gade nan tout sosyete ki gen nwa, nwa yo toujou pi ba nan nivo sosyal? Poukisa tou, malgre fòs ras nwa a lan genyen, men l fasil pou manipile pa yon ti gwoup? E tou, antanke Ayisyen, sa pa janm vin nan lide w pou w di kèt, apre 217 an endepandans. Poukisa l fasil pou nwa aksepte sa yo pote ba li tou? Bon, Ayiti se youn nan peyi ki pi pòv sou latè. E se peyi ki pi pòv nan Amerik la. Poukisa yo renmen itilize mo nwa lan pou dezinye sa k negatif? Reveye w se yon emisyon kote ke ansanm nou pral voye je sou kesyon sa yo. Pou mwen menm, ou menm, kapab makònen nou ansanm pou nou pataje ide. Pa pataje ide pou pataje ide, men pataje ide pou ede avansman kominote nou, avansman Ayiti cheri nou an. W ap kapab patisipe avèk nou atravè kòmantè ou yo, w ap kapab poze plis kesyon toujou, e konsa gen kèk bagay tou w ap kapab ajoute nan sa n ap di yo, n ap ede pèp ayisyen an pou l reveye l. Reveye w!